li ka fwa la. Antre non. A kilè lekòl la lage la madam? Hey! Bonswa. Sista, kilè li ye la? Bonswa. Chita non. Ki bò? Kiyès sa menm? Ki moun sa? Nèk vin nan yon moun ou di chita. Cheri avanse, chita la. Ay ti pitit, vin chita la. Ki moun sa m di w? Kouzin? Ey! Kiyès ki kouzin ou an? An bon, te gen kouzin ou pa t janm di m sa? Cheri, ki moun sa? M pa menm konn moun nan, ben wè nou chita la, John annik vin ale antre avèk moun li pou nou ap di e kouzin mwen. Kote m konn moun nan? John, ou ka esplike m silvouplè? Avè w y ap pale a, kiyès sa? Li gen menm sinyati. Nou gen menm sinyati? Manman l gen menm sinyati a manman mwen. Ah bon? Cheri, m pa menm konnen kisa y ap di non, pa la m kote m konn ti dam nan. Jocelyne pale. Ti Jocelyne? Wi. Ah, konsa l rele? Wi, konsa l rele. Ti Jocelyne pale. Cheri, m pa konn anyen de ti dam nan non, manman, m pa konn anyen non. Ebyen, pa la fè l non. Ey. Matant, kiyès ki matant ou? Se sa w fè mwen kounya? Non, matant, matant. Ey, ey, m pa, ki bò w soti? M sot Platon. Platon, epi w vin nan vil. Sa w vin fè jis nan vil la? Matant mwen voye m lakay ou wi. Kiyès ki manman w? Mitou. Mitou. Nan ki kay yo voye w la? Kay sa? Sa k konnen? Kay kouzin mwen. Ki kouzin? Nou menm. Cheri, al fon ti antre anndan lè pou kite m pale avèk de medam sa. Pou m konn kote sista jwenn moun sa l vin avè a. Peter pa nan kay la, l pa pral tande sa n ap di a. Cheri, ale. Sista, ou dwe m wi. Sot lekòl byen ta, ou dwe m wi. E ou mèt ale. Ou dwe m. Oh, papa dam, papa. Jun leve sou bagay map pale avèw. Oh Jun m pa nan griyen dan avèw ou tou sot lekòl ta Jun pa fè sanm moute m la. Kote la? Kote w jwenn avèk ti Jocelyne? Nou nan lari a. Bò plas la m wè l. Bò plas la m wè l. Pran mandal li epi la li mande. Li rele m, li rele m di m sinyati m pa t ka kite fanmi m nan lari. Li nan lari a. Plas la pa ta pè. Sak voye w vin la? Manman m wi. Kòman ou fè konnen se la m ye? Men li te eksplike m adrès la, m pa t konnen. Kounye a m kwaze a demwazèl la nan lari a m mande l. Ou wè ti Josmy, mari m pa menm konnen si m gen fanmi Platon, ok? Ou wè la, m pral oblije ba mari m yon manti pou m fè l konnen ke ou se yon ti bòn mwen. M ap tou pran w la. M pa, kòm m pa t gen ti bòn, m ap tou pran w ti bòn. Ou wè la? Ayayay mezanmi. Kounye a w fin la pou w vin kraze fwaye m? Non. Kòman non an? Non, se pou m vin lekòl. Ey! Lekòl? Lekòl? Bon, men lekòl? John, antre. Antre. Antre! Lekòl. Bon, ey, John, pot sa. Demaske w la. Demaske w avan m ba w de souflèt la, John. Demaske w. Lekòl. Wè? Wè la? Ou vin la pral ret avè m. M pral oblije bay mari m yon manti pou m ka kenbe w la. Wè la? W ap leve pou fè manje ban mwen chak 5 è. Si 6 è pran nan kabann ti Jòslin m ap flanke w deyò. Ou tande m? Wi matant. Lave veso, pase twal mouye, lave. Sèlman m pa wè lave kilòt mwen avèk boksè mari m paske m konnen nou menm fanm andeyò. W ap manje sou 13 ou pa pile 14 ou nan kay mwen. Èske w tande m? Wi matant. Ou wè isit lan m pa ba w zanmi. Lè m voye w nan mache w pral nan mache w ap vin jwenn mwen. Ou tande? Epi pa rele m kouzin, pa rele m matant paske m pa matant ou ni kouzin ou. Ou tande m sa m di w lan? Wi matant. Pinga m tande bagay sa yo nan bouch ou ankò. Pa rantre nan chanm yo san m pa ba w pèmisyon pou w antre nan chanm yo. Dakò matant. Kòm gen yon koulwa deyò an la, m ap ba w dòmi ladan. Kole jounen an! Pa di yo te al sou enpav la. Men mwen. Al montre ti Josline koulwa paske se la l ap dòmi. Epi pa pale, pa fè soupe, pa fè anyen. Li pa ka dòmi nan yon chanm avè m? M pa dakò June. Ou sot lekòl ta deja. Demaske w pa kote m nan. Kounye a la kòmsi lè matant mwen voye di Jocelyne la pou di Jocelyne ka kraze fwaye m, pa vre? Peter pa menm konnen si m gen moun andeyò menm. Kounye a se sa, se sa. E vre! Yon jou Peter konn bagay sa, Peter ap tou touye m. Kounye a Peter, mwen menm, sista, yon ti Jocelyne, kounye a yon frè ap vin la ankò. Ouh! Li tou vin sot lekòl ta deja. Li pa kite m al fè manje paske fi sa depi l grangou, li boude. Epi tou Peter janm wè la Peter tou kon grangou la kite m fè manje. Vye frè fò w pa dekouraje si lavi ap pran w a kout pye. Mwen konn mizè a. Non ti Joseph ap manje. Kòmsi menm foto map fè tou fòk ap veye m, gad yon pwoblèm mesye. Epi tou ti Josline, sak nan bouch ou la? Apa bouch ou grese a lwil? Rès manje tonton Peter m pap manje non tante. Rès manje tonton Peter? Ki koze sa? Oh oh, kounye a rès manje mari m yo pa ka ret pou mwen nan kay la ankò? M pa vle pran l non. Ou kòmanse twòp pou mwen ti Josline. Rès manje mouche a fòk manje yo tou. Al nan pòt kap mwen kap de tèt li. Dat, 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 dat sa map sonnen w kwè. Monchè, fòk ou te tan. Oh, de tan, sorry. Sonnen nan telefòn. M ap nan telefòn pou mwen? Wè, nan telefòn, wap kraze telefòn. Tann mwen. Bonsoir. Salut. Tann mwen. Bebe. Eskize mwen chenèt la. Ti Jocelyne, ou pa Deplase ti Jocelyne. Travay m ap fè non. Deplase w! Sa son nat li ye ba w kapèt li ye, deplase w la. Dakò m ap fè. Ki sa nat la? Pa okipe ti dam nan. Bon, bon, sa madanm mwen. M konn deja sa deja achte sa e lele, lele sa e sa nan madanm mwen. Madanm ou vle m bezwen mwen. Ou konn m ap travay pou sa men. Yo, ou pa fatige men. Non, non, non cheri, li apèn parèt la kite l fon ti pale avè m avan. Moun nan li parèt ou ki ta mande si l pa fatige fòk li pale avè m cheri. Oh. Ki an frè enterese konsa wi? Si frè w vin nan kay la cheri, fòk li pale avè m, ou pa ka annik kouri di l pou l antre konsa. Ok, m ap kite nou pale. Wi cheri, mwen ale al dòmi. Ti Josine, pou vin pran malèt la w mete anndan pou li ande. Wi, talè, talè la, la fè sa cheri. Oh, an pasan, Peter gen gou wi. Mèsi. Sa w menm konsa? M toujou voye mwen lwen. Ki jan kòman w wè sa? Twò lwen. Manzè m pa chita pou toujou men. Lele. Ou renmen nan m pa janm konnen si fanmi an te gen bèl gason konsa non. Li pa pou sou mwen men. Ou pa bezwen pè, m santi ou pè pou pale, ou mèt pale, ou pa bezwen pè. Ouff, kijan pè pale an men? Kijan m pral fè pè pale men? Mwen depi ou parèt la, ou fè kè m bat fò. M pa konprann bagay sa. Sa m ye, Son lòt bagay. Fè kè m bat fò an. Waw. M tonbe damou. Ok, men ou menm pral tou. Sa ye men, sa w di, ou konprann sa w di an? Kite m pale avè w, e mwen ki santi afè m. E pa mwen ki santi l? Ou konprann sa w di an? M konprann li trè byen. Bagay isit lan, se Peter k peye l. That's it. Se pa te peye l, kisa l ap peye l pou? Fè respè w. Men fanm kay lan se mwen menm. Bon mwen, Wè, tout, tout, tout. gen yon fi la, Ti Jocelyne. Gen plizyè fi la. Ou annik parèt la ou gentan konn non Ti Jocelyne. A se m mande w nonm nan ou p ap ka ban mwen l. Men poukisa m M ap pale avè w, m ap pale avè w. Lele ou fèk parèt la. Ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. N apèn ap pale. Men depi ou parèt la fò m tonbe damou. M pa konprann bagay sa. Ou wè la, m pral kòmanse jere w nan kay la. W ap kòmanse jere m? Wi. Nan ki sans? Kòman nan ki sans la? Ou timoun piti ou ye ou pa konprann? Non, m pa konprann. Pa fè m sa Lele. Fè m konprann sa w de sa w ap pale an men. Kòman ou vle pou m fè w santi sa ankò? Ou jis avanse twòp pre men si m nan w ap vini la men. Ou wè Peter lè l ap dòmi se kòmsi mouri l mouri. Li pa konn anyen. Wi. Ou wè la nan kay la, m pral kòmanse jere w. Yo. Ou pral poze w. Fè m konprann. Ok, nan sa w ap pale. Ou deja nan ajanda m. Retire men w dèyè m nan silvouplè. M genlè twò. Jis sispann sa w ap fè konsa. Pa fè m fache non. Ou wè si w pa dakò sa m di w lan, ou p ap ret lakay mwen. Mwen genlè pral lakay mwen vre. Lakay ou kisa? Ou annik parèt la. Ey, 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 ey. Wè, ou konnen m ka akize w? Sa vle di ou pral avè m jan w vle a. Kit ou vle cheri, kit ou pa vle ou pral avè m nan kay la. Ok? Yon obligasyon? Yon fòk? Dem di m tonbe damou pou ou pwen final, ok? Oh. Ou deja bèl ti gason deja ou jwenn yon bèl fanm ap pale avèw pou ap fè ti. Jis sispann ri. Mwen sispann tande cheri, m pral rele sè m nan pou m ka koze avèl. June! Sista! Malo bem! Yon bèl ti gason ou jwenn. Ou ka ret la w kanni wi. Bonswa. Sese, chita. Are you solo? Wi sèm. Ok cheri. E ti fanm nan ki bèl la menm oubyen? Ya. Mari m te pale avè m epi li te fè m konnen ke li gen yon frè l k ap vin la. Men se Lele. Lele sa se sè m, June, June sa se Lele. Anchante Lele. M vrèman kontan konèt fanmi sa. Mèsi. Bref sista kite m pale ansanm avèk Lele an aprè wa pale avè m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Na gentan pale Lele. Wi. Ok sista. M monte a malèt la. Non kite la ti Josline ap vin pran l. Mwen ta. Pase fanmi an brè yon bèl. Ale sista, gad yon pwoblèm mesye. Toujou fè drama. Ok Lele. Ey madam ki bijou nou kote sa la? Fè ti avanse silvouplè. Mwen se madam Peter. Ok madam Peter, fè ti avanse silvouplè. M pa bezwen avanse kote m ye la m bon. Ou wè la, m ap pale avè w. Ou wè nan kay isit la? Ey, ey, anvan pale menm, jis èske w ka. Ti Josline! Men ou malelve ti Josline! Pran malèt sa antre avè l. Pran malèt la pran. Ey! Kòman w pouse bagay sa matant? Jis mwen kite li. M antre avè l. Ti Josline mèt ale. Malelve. Ale! Ba yo m te vin siye la matant. Ti Josline, pase w al lòt bò. Sèl manje l pwòp. Sa l ye pou ou? On moun k ap travay avè m nan kay la. Mwen k ap travay avè w depi w te vle konsa. Ouf! Poukisa ou pa enterese de mwen menm ou nan ti ou annik parèt la ou pito konnen ti Josline. E sa fè bouch li grese konsa tou menm. Li konnen. Li renmen sonje moun yo. Ok ann pa pale de ti Josline pale de mwen ankò. Kòman ou vrèman fatige m ap kite w al fon ti dòmi. Yo anvan pale ou ka montre m chez mwen silvouplè. Lele wè. Pa manyen men. Jis yo fè mal. Ou ka kanni la wi ou pa konn sa? Ou ka kanni. Ou wè kòm gen fè sou li men. Antouka Lele ou mèt ale. Pa fè m sa m ap pase m sou ak fè stil. Ou ou. Ay mèt kay la. Ey, kès kap montre m chanm nan? Peter oubyen? Sè m nan. M te rele sè a pou mwen. Kilès sè w la ankò? M pa sè vizit la. Sè Luciana! Wi. Gen rele m pa pase m vizit la, bon jounen. Ey, ou ka montre m chanm nan silvouplè? Al montre Lele chanm li an epi vin jwenn mwen paske m vrèman bezwen. Orevwa. Ou ka montre m chanm nan silvouplè? Ale, m bezwen konnen. M ap pase men sou li pou l ap fè stil. Ki koze sa? Oh oh. Konnen m pa konnen. Sese, gen zen. Banm zen. Sese, gen zen. Wè la, gen gout, gen doulè. Sa k gen gout? Gen gout, gen doulè. Sa vle di cheri m pral. Wè ti nèg sa? Pou mwen li ye. Ayiti, lè w gen gout, gen doulè. Mwen pa bezwen konnen. Gen reyès, gen doulè. E nèg sa pou mwen li ye. Ki nèg? Nèg sa w fenk antre a la. Lele. Pa menm li. E Peter menm? Sa li pou Peter? Zanmi l oubyen sa li pou li? Frè l. E pa ou ebyen e tande m te bezwen tande mo frè a. Janm konnen se fanmi an te gen bon grenn sa yo non. Ou bezwen fè de kabès.